w ap kenbe e w rete pozitif. Byenvini sou Chemika BBS, byenvini nan nouvo vlog sa. Jodi a se madi 12 out 2025, se jounen mondyal oubyen entènasyonal de la jenès. Banj Media pwofite fè yon pòt ouvèt pou l ka tou lanse Medif. M te enskri, m te rezève pou mwen al patisipe, li 10 è mwen 5. M pral rive la, epi m ap pase jounen ansanm avèk nou, m ap bay avi m sou aktivite a, kòman m viv li, epi yes, m ap bay yon ti istwa tou, istwa pèsonèl mwen avèk Banj, ok? Mon Dieu, mon Dieu, mwen te vrèman etone lè m rive, sal la te gentan plen. T ap gen yon konferans pou laprès apati 8 è nan maten. Selon sa m te konprann, se medya sèlman ki t ap gen aksè a konferans pou laprès la, mwen menm m pa t ale a lè sa a. Enben, lè m rive, tout patisipan ki ta pral nan jounen baryè lib la, yo te gentan la. M pa t rive fè vlog tout aktivite a, tout jounen an. Dayè, m te deplase 2 fwa paske m te gen yon bagay pou m al regle. Men kanmenm, mwen te pran kèk tit nan tab mantora ki te yonn nan aktivite jounen an. Tab mantora, se moun nan Banj Media ki responsab yon pati, yon filyè byen espesyal anndan Banj Media ki pataje eksperyans yo, ou ka poze kesyon, y ap pataje sa yo konnen, eksetera. M te pran kèk nan tit tab yo, m te patisipe nan 2. M te patisipe nan 2, yonn se pwodiksyon, lòt la se kreyasyon kontni. Epi te gen yon happy hour an apre, m te rete epi m te swiv. Se pa yon kolaborasyon, se pa piblisite. Nou konnen deja bò isit la, mwen renmen pataje lide m, avi m, konpreyansyon m sou kèk fenomèn, osinon sou yon eleman byen patikilye. Se sa ki ap mennen m fè ti pale sa sou Banj Media. Si nou konekte ansanm avèk mwen, n ap wè kote m te abiye mwen pou mwen ale nan jounen baryè lib. Se konsa mwen tradui jounen porte, journée porte ouverte an kreyòl. Mwen te ale pou mwen te deja gon lide sou MEDUF, les métiers du Foire des métiers du futur. Malerezman, m pa t gen posiblite ale ladan li paske m te gen kou pandan tout jounen an, jisteman. Epi, pou m te pi byen konprann evolisyon branch a Banj Media. Wi, si m ka di l konsa. Et j'ai été servie. M te pran tan m, m pran san m, mwen tande sitou entèvansyon Makalen. Mezanmi, Marcalin nan jou sa a. Epi, vwala, m ap fè yon sòt de restitisyon pou nou, oubyen pou m pi byen di, yon kontrandi. Kalmo Michael. Vwala, deja, Banj se yon eleman, Banj Media se yon lòt eleman. Banj, mwen ta ka di se gran enstitisyon an, Banj Media afilye ansanm avèk li. Jan non an di l lan, Banj Media se medya ki afilye ansanm avèk Banj. Non sèlman li ka pale, li, anfèt, li difize e enfòmasyon, aktivite Banj ap regle, men an menm tan tou, nou konnen l trè byen, li gen pwodiksyon orijinal pa l e li kolabore ansanm avèk lòt enstitisyon, nou wè sa tou. Dayè aktyèlman la, gen yon aktivite ki lèse k ap fè pale de li ki se yon date ansanm avèk youn nan kolaborasyon, youn nan anplwaye Banj Media. Brèf, ban m ret fokis pou videyo sa pa twò long. M fè diferans pou nou ant Banj epi Banj Media e m pral pale nou kounye a de sa mwen konnen de pakou Banj Media. An reyalite, mwen te konnen te gen Banj FM. Banj FM ki ta pral yon radyo. Men radyo a, li t ap gen yon espas vizyèl tou paske l t ap prezan sou rezo sosyal. Mwen te menm te gentan fè yon eksperyans nan Banj FM paske lè yo te lanse l la, mwen kwè se te an 2020 oubyen 2021, yo te ouvè a jèn ki gen yon pwopozisyon demisyon, eksetera. M kwè lè sa m te fenk ap lanse vlog mwen yo, mwen te pwopoze yon bagay ki rele partaj, par, PART, trait d'union H, A, aksan sirkonfleks GE, ki se yon sòt de konvèsasyon ant moun plizyè jenerasyon, eksetera. M t ale nan yon reyinyon yo te fè lè sa, brèf, sa e 2019, 2020, si m pa twonpe. Epi annapre sa, m pa t sonje l, se Marc-Alain ki fè pwen an, yo te vin atake espas fizik Banj, yo kraze, epi yo te pran materyèl yo etou etou. Kounye a yo relanse l, men yo te relanse l mwen kwè yo te vin rekanpe jiskaske mwen kwè an 2022 mwen te patisipe nan yon emisyon ki te rele Avansèn, ki te konn fèt sou Banj FM chak samdi, 4 è, 5 è, e nou te konn pale de teyat, jan non an di a, Avansèn, se pou pale de tout sa ki lye ansanm avèk teyat, ansanm avèk Starlove Trofort ki te animatè prensipal, epi mwen menm avèk Alexandro Christy Nicolas ki te de koyekipye. Vwala, epi m pa sonje kisa k vin pase, vin gon revirman, pa gen Banj FM ankò, vin gen Banj Media. Donk, Banj pa gen yon radyo kòmsi sou la bande FM, eksetera, yo vin pi louvri pou yo gen de pwodiksyon odyovizyèl. Wi, Banj Media, Banj Media. Kantik, lè yo kòmanse, te gon, potko gon, ou potko wè kote yo vle ale. Wi, se gon medya, yon nouvo medya ki la, ki ap difize de seri de enfòmasyon, ekri atik. Rive yon moman, yo te konn ap konpare l avèk lòt medya ki la deja, patikilyèman AyiboPost. Men, pou mwen menm, il n'y avait pas lieu de comparaison, paske AyiboPost te gentan, se pa te, se yon medya ki gentan enstale, li gen liy li, tout, li gen piblik li, alòske Banj Media li menm, li te gen yon revirman li te fenk sibi, li te apèn ap lanse l, pou mwen pa t gen okenn mwayen pou te gen konparezon. Epi Banj Media tou kòmsi AyiboPost, li fè envestigasyon, li pale politik, sijè de sosyete, eksetera. Alòske Banj Media, nou potko vrèman wè kisa l t ap regle, se plis kilti, bagay ki gen rapò avèk jenès, wi, e sa yo t ap fè pou lè yo te fenk lanse. Kounye a, il y a eu le phénomène Pop the Balloon. Kounye a, nan Pop the Balloon nan, lè sa, mesye, si m pa twonpe, m te fè yon videyo. M pa sonje si m te pibliye l, fò m ta reverifye. Lè sa, m ap di, franchman, m pa konprann sa k ap pase Banj Media. Paske, nan tèt pa m, yon medya ki afilye avèk Banj, li vrèman ta pral fokis sou inovasyon, teknoloji, kisa ankò? Wi, inovasyon, teknoloji, antreprenarya, paske se 3 eleman sa yo mwen menm mwen te konnen de Banj. Paske mwen konn Banj depi 2018, fen 2017, 2018, se sa yo t ap pwone. Inovasyon, antreprenarya, teknoloji. Kounye a nan tèt pa m, yon medya ki afilye ansanm avèk li, se sa l ta pral pwone. Epi m di, sa l ap regle konsa? Epi m di, ok, gen dwa se pou fè divètisman. Men divètisman an tou, se nan ki liy, se pou ki piblik? Paske jan bagay sa t ap vire a la, Pop the Balloon, eksetera. Bon, li fè efè li te dwe fè a. M ap tounen sou sa apre. Epi apre Pop the Balloon, anpil moun vin al swiv Banj Media, anpil li fè pale de li, eksetera. Epi, selon mwen menm, se la li vin gon monte, vwala. Epi, nou vin gen Banj Media nou gen kounye a ki ap fè kolaborasyon avèk enstitisyon, ki toujou ap fè de seri de kontni divètisan, de divètisan tankou Aksyon ou Verite, eksetera. Brèf, an gwo, lè m t ale nan jounen pòt ouvèt la, men kisa mwen kenbe sou Banj Media. Banj Media se yon medya ki vle mete valè sou lajenès. Kijan l ap fè sa? Se kreye kontni ki mete lajenès an avan, men jiskaprezan nou wè se de kontni ki nan domèn de divètisman, epi apre sa tou gen kèk kontni ki kòmsi kreyatè de kontni ki anndan Banj Media yo konn fè de kontni sou kominikasyon, sou metye avèk pwofesyonalis oubyen pwofesyonalite. Apre sa tou, gen kontni sou sikoloji, kounye a tou gon kontni pou jisteman voye kout chapo, li rele shout out, eksetera. Men an gwo, Banj Media fè kontni, Banj Media se yon medya pou lajenès ak lajenès ki mete aksan sou jisteman sou teknoloji, tout sa Banj ap pwone yo, teknoloji, antreprenarya. Men, jisteman, m ap rive kote m te vle rive lè m t ap pale de Pop the Balloon nan, yo itilize yon mwayen pou rive sou plis moun ki se divètisman an. Daprè mwen menm, fè de kontni divètisman, se pou rasanble yon ekip moun, epi lè gen yon lòt kontni ki gen yon plis refleksyon, ki konsène lòt sijè, ou tou gen piblik sa la pou ekspoze l ansanm avèk li. Pèsonèlman, mwen twouve se yon bèl demach. M pa ka di si se yon bon oubyen pa bon, sa pou mwen sa t ap yon jijman. Men m twouve se yon taktik ki trè enteresan pou rasanble moun yo. Pa egzanp, kisa ki fè nou pa twò wè gen Pop the Balloon ankò? Paske jisteman, m panse gen yon objektif ki atenn. Kounye a, yo pral fè yon lòt bagay pou, yo pral itilize yon lòt teknik, yon lòt taktik pou yo atenn yon pi gwo nivo. Bon, vwala, m panse m di tout sa m te dwe di, tout sa m te anvi di sou jan mwen menm mwen te viv, mwen te apreyande e mwen konprann evolisyon Banj Media. Pou lenstan, nan moman m ap pale a la, jodi a ki se mèkredi 20 dawout 2025, mwen ka di mwen apresye travay ki ap fèt la, mwen apresye l e m ka di tou m se yon konsomatè, m se yon konsomatè menm si mwen limite sa m ap konsome yo, m pa konsome tout bagay, men ti shout-out yo, m toujou gade yo, ti kontni sou teknoloji yo, m souvan gade yo, eksetera. E pèsonèlman, mwen gen kreyatè kontni prefere nan Banj Media. Si nou vle konnen, fè m di m sa nan kòmantè e m a konnen. Si sa vo lapèn, m a fè yon videyo. Vwala, videyo sa fini la pou jodi a. M espere li te fè nou plezi. Pa ezite like, kòmante, pataje, abone. Di sa w panse tou sou Banj Media, wi, kòman w te viv li, èske se yon medya ou renmen, eksetera, kòman w wè kontni yo. Epi, vwala, rete nan fòs la, lanmou an, limyè a, enèji a, aprann konnen tèt ou, aprann renmen tèt ou, pran swen tèt ou, paske se yonn nan fason ki ka ede w kenbe, se yonn nan eleman ki ka pèmèt ou bay lavi w sans nan egzistans sa a. Babay! Sonje! Sonje! Ale gade Sip and Discuss, ki se nouvo emisyon sou chèn KBBF, kote nou pale sijè sosyete ki an rapò avèk lavi fanm, chwa fanm. Epi, ale vote m tou tanpri silvouplè, vote m nan konkou Pitch ta Passion pour la communication sou paj Facebook Forum des métiers de la communication. Mèsi, bye bye!